So, lè kliyan an vin devan w, se ou menm ki pou di, men tèl kòb, men tèl kòb, men tèl kòb, men kòman n ap fè sa, men konbyen kòb ou ba mwen, men konbyen kòb. Se kite kliyan an deside ou, m p ap di mo a, m p ap di mo a. Ou gentan konn sa m vle di. Donk, se sa. So, se yon veritab plezi pou mwen, pou m avè nou, pou m pale nou de eksperyans ke m fè. Bon, eksperyans ke m fè ya, pandan anviwon 3 semèn, 3 semèn dènye yo m fè l. So, m deside pataje avè nou pou nou pa fè erè m te fè yo, pou nou ka aprann, epi pou nou ka avanse. Ok. And m di eksperyans, m vle ke nou konprann, m vle ke nou klè sou sa. Ke se eksperyans pa m yo ye. Sa m pral di yo, se bagay ke m viv, se eksperyans pa m yo ye. Sa ka rive yon lòt moun ba nou yon lòt konsèy, sa ka rive pa viv menm reyalite avè m. But se reyalite pa m, se sa m te viv. Sa pa vle di ke se li menm ki bòn repons lan. But se sa k te mache pou mwen, se eksperyans pa m. Ok, donk, m te gen, m santi m pa t gen ase kliyan, m santi m te an bès, m pa gen ase de moun k ap pran sèvis nan men m. Menm si m pa gen ase de moun k ap kontakte m, m pa gen yon sistèm ki la an plas pou m jwenn kliyan, sa vle di ke m p ap fè kòb. Ok, si m pa gen kliyan k ap kontakte m, m pa gen vant, ke m p ap fè kòb. So, e m di m pa ka ret chita sou espwa ap ret tann yon lè yon moun kontakte m. M di m pral chache kliyan. And youn nan mwayen m te deside pou m fè sa, se itilize Facebook Ads. Se itilize Facebook paske sou Facebook gen tout moun nèt, gen tout moun sou Facebook. Instagram gon piblik de jèn, LinkedIn gon piblik de pwofesyonèl, etc. But Facebook li gen tout moun nèt. So pi bon mwayen pou jwenn tout moun se sou Facebook, sitou avèk Facebook Ads, etc. So m te deside m pral chache kliyan. Sa se premye bagay la, m pral chache kliyan. M pral chache kliyan pou m ofri kisa? Pou m ofri sèvis mwen. Pou m ofri sèvis mwen. Sa m plis renmen fè e m santi m pi bon ladan l se logo design. Pandan ofri sèvis mwen, logo design. But, m vin remake yon bagay. Moun nan gendwa bezwen logo design nan, li pa konnen, etc. So, m te vin avèk yon estrateji ki di ke m pral kreye, pa vrèman kreye bezwen. Anfèt, m pral soulve bezwen logo design nan. Moun nan te gendwa genyen l, but li vrèman pa gen nesesite a. So, m pral soulve l. So, grenn bagay m te di m te ka fè sa, but se yon lòt bagay ke yo bezwen tou, ke pwofesyonèl bezwen, se kat de vizit. Nan yon kat de vizit, li pa obligatwa, but li toujou pi bon lè w gen yon logo ladan pou antrepriz ou. M di pito m pral ofri yon package kat de vizit e sou nèt la, bay pwofesyonèl, and si toutfwa moun nan pa gen logo, so m ap tou fè logo avè l. So, m ba yon sèvis, m ka fè yon lòt sèvis aprè. Donk, m te deside ke m ap fè yon package kat de vizit, 100 kat de vizit, ke m ap enprime, livrezon, etc. Donk, jan m te ofri, jan m te bay òf la, so m pa t fè chè, m pa t fikse l chè, m pran, m fè etid de mache sou teren an, m konn kòman bagay yo, kòman pri yo ye, m ba li yon pri trè ba. M ba li a 2000 goud, 100 kat de vizit pou 2000 goud, konsepsyon plis enpresyon plis livrezon. Ok? M fè yon bèl flyer, etc., m pataje. M jwenn anpil kliyan. M jwenn anpil kliyan, etc. Anpil moun fè kat de vizit, konsepsyon. Men, ladan l tou, ladan l tou, pandan ke m di w m jwenn anpil kliyan, m fè kòb, gon lòt pwoblèm. So, m jwenn anpil moun tou, ki fè m fè konsepsyon, ki kontakte m, but lè pou yo peye, se nan difikilte. E livrè la al fè livrezon, sa k pa reponn telefòn, sa k mawon. Nou konn Ayisyen, nou pa p antre nan lè detay. So, si toutfwa nou ta anvi fè menm bagay, so, pran, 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 kòman m te ka di sa? E pran dè mezi pou nou evite sa. Ok? And, ann avanse toujou. Ok. So, fè kat de vizit, m jwenn moun. So, vin rive yon, epi m jwenn moun tou. Vrèman vre, sa mache. M jwenn moun pou logo a. M jwenn moun. Epi jan m te fè l, m di, si w pran sèvis e kat de vizit nan men nou, ou gen rabè sou logo a. Gen anpil moun te pran l, gen moun ki t ap plenyen twò chè, but lè yo wè ou gen 50 pousan rabè, yo kontan, yo bagay. Ok, and m vin wè m gen ase de kliyan ke m pa gen ase de tan pou m jere. And m se yon nèg ki sansib pou tan m anpil e m sispèk. Epi m vin reyalize kòm 2000 goud, byen ke m te fè yon bagay, but e m vin vo plis ke sa. Paske gen anpil demann, gen bagay. So m panse travay, kalite travay m bay yo vo plis ke sa. So m deside nan semèn pwochèn, m fè yon lòt ankò. Fè l fwa sa, kat de vizit yo a 2500 goud. Pi rèd, m jwenn kliyan toujou. Still gen moun ki fè l. E m still jwenn moun. Epi sa m fè tou, m ogmante pri logo yo, epi m diminye discount lan. M met discount lan a 30 pousan. M jwenn moun toujou, m jwenn bagay. Donk, epi fè, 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 fè logo. E m tou, m deside, but m poko fè l. M deside m pral pase l a 3000 goud. M pral monte l. M pral monte l a 3000 goud, epi m panse m ka fè discount la a 20%, epi m ap ogmante pri logo a ankò. Donk, se sa. Donk, so, m pa kache nou, m jwenn kliyan. M jwenn kliyan, m jwenn vant, m bay sèvis, m fè bagay, m fè kòb. Di nou konbyen kòb m fè antou? M p ap di nou. Paske m gen anpil dèt, m gen moun ki dwe m, m pa vle pou yo fin gade videyo a, apre sa, y al mande m touche, etsetera. Donk, ti mesye, moun dwe nou, m ap rive sou nou poze, poze. E, donk, se sa. Donk, e, jwenn kliyan pa vrèman difisil. So, anpil, tout dizaynè k ap soufri, se nou menm ki pa vle pran desten nou an men. Jwenn kliyan pa vrèman difisil. Pa chita sou hope, pa chita sou moun ki pou bay temwayaj a yon lòt, etsetera. So, fòk nou gen de sistèm ki la. Fòk nou fè de travay kòmsi, pou nou fè efò sa, pou nou ka jwenn kliyan. E lòt bagay ki gen nan kliyan ankò, se ke tip de kliyan kòmsi ou bay sèvis, ou bay yon tip, ou bay yon kliyan A sèvis, l ap rale lòt kliyan B, C, D ki menm tip avè l. Si pa egzanp, ou bay yon kliyan A yon sèvis ki cheap, yon sèvis a ba pri, so, l ap difisil pou l konnen moun k ap pran sèvis byen chè an ba w. So, l ap toujou referanse w, refere w, refere lòt moun ki p ap peye. So, imedyatman w ap travay yon moun, ou fè yon logo a rabè pou li, l ap voye lòt moun k ap bezwen logo a rabè. So, li enpòtan ou menm, graphic designer ki fèk ap vini pou chwazi ki tip de kliyan ou vle travay avè yo. Si w vle kontinye travay a moun ki p ap valorize travay ou, moun k ap ba w pwoblèm, moun ki blofè bagay, etsetera. Wi, so. Ah, m pèdi fil konvèsasyon. Yeah, donk, pa panse n ap skip. Yeah, donk, li fòk ou travay, fòk ou konnen ki tip de kliyan w ap chwazi, li enpòtan. Epi gon lòt bagay ki genyen nan kliyan ankò, anpil fwa se pa kliyan yo ki pa bon. Anpil fwa se nou. Se nou menm ki pa konn kòman pou n jere kliyan yo. Kliyan yo tankou bebe. Se nou menm ki pou dirije yo, se nou menm ki pran desizyon. Kliyan yo, konsidere kliyan yo, ti mesye konsidere kliyan yo tankou fanm. Se nou menm ki pou pran desizyon, se nou menm ki pou jere, se nou menm ki pou jere sa. So, lè kliyan an vin devan w, se ou menm ki pou di, men tèl kòb, men tèl kòb, men tèl kòb, men kòman n ap fè sa, men konbyen kòb ou ba mwen, men konbyen kòb. Si w kite kliyan an deside, ou, m p ap di mo a, m p ap di mo a. Ou gentan konn sa m vle di. Donk, se sa. So, an gwo, m pataje eksperyans mwen avè nou, kòman m jwenn kliyan e kòman m jere yo. So, m espere ou aprann de sa pou w pa fè erè ke m fè yo. Wi, lòt erè ke m panse ke m te fè, m t ap bliye di nou, se ke m pa t pran an kont, m pa t pran an kont e kantite tan m ta pral mete, kantite tan, kantite enèji m ta pral depanse nan fè konsepsyon, etsetera. So, avè a 2000, epi kantite kòb m ta pral depanse pou ads yo. A 2000 goud, m panse ke m pa fè pèt, men m panse ke pwofi m te dwe plis. Pwofi m te dwe plis. A 2500 goud, yeah, pwofi an siyifikatif. Men m panse a 3000 goud, se ap sa nèt, se ap sa nèt, nèt, nèt pou tout bon. So, li enpòtan pou pran tout done yo an kont. Ok? Li enpòtan pou pran tout done yo an kont pou konn kisa w ap fè pou, paske tan se pi gwo resous ou genyen. Ou mèt fè sa w vle, ou p ap ka rejwenn li ankò. Ok, lajan ou ka pèdi lajan sa pa enpòtan. But tan w antanke grafis, fòk ou pran l an kont. Se pi gwo resous ou genyen. Ok? So, jere sa. So, jan m di nou an, m espere ke eksperyans sa aprann nou anpil bagay. So, nou kwaze pou yon pwochèn fwa. E n pa bliye, si w enterese a tip de kontni sou graphic design, sou web development channel sa se pou w ye, abone, pataje videyo a avèk yon zanmi, e kòmante, epi di m sa w panse. Di m sa w panse. Èske w gen, ki sistèm ou genyen pou jwenn kliyan, kòman w jere yo nan kòmantè. Pale avè m. Pou nou fè deba sou sa nou ka pale. And si li a lye, m ka fè lòt videyo ankò apati de kesyon nou poze m. Alèz.